Li fin tiye mari l pou l ka pran tout byen yo pou l al viv ak nèg li. Kounye a se ti pitit mari a li di fò l tiye. Ti pitit lan kache, l ap gade tout bagay k ap pase. Pandan l ap vini, epi pye l tonbe sou yon cups, epi manzè tande bri an, l di, Y a quelqu'un? E ti pitit lan oblije reponn paske li sou lè lye. Men li te gentan wè tout sa k ap pase yo. Epi misye ap vini. Epi bèlmè a aprann, bèlmè a di, chita cheri, e m prepare manje kite pou ou wi. Se yon bon ti manje ou ka goute. Epi ti pitit lan di, o, avan tou m swaf, al chache yon ti ji pou mwen. Paske ti pitit lan te gentan wè tout sa k ap pase, timoun nan pa egare. Pandan manzè prale, ti pitit lan fè echanj e de pla. Wè l al chanje manje yo. Li pran pa l la, li boukante l avèk pa e bèlmè a. Epi la, bèlmè a ap vini avèk e ji pou li. Li menm li gentan konn sa l fè. Fwa sa a, bèlmè a ap di l pou l goute, l ap goute. Men li, l ap mete nan bouch li, li goute, li di, sa gou, li fè tankou li gentan chanje manje a. Epi, pandan bèlmè a pral mete pa l la nan bouch li, li menm, epi pòt li ap frape. Kiyès ki vin kote l? Se boul nèg li ki vin kote l nan kay mari a, nan kay e papa ti pitit lan, ke li deja tiye, ke yo pa konn si se li menm ki tiye l. Epi, li vini, li anbrase nèg li. L ap pale a nèg li, li di, tout bagay gentan byen pase. Epi la, l pral sonje ke li pa t dwe ko afè sa, paske sa k sot pase a, e se akoz de li menm ki fè l fè l. Epi, sèvant la pral parèt. Sèvant la ap swiv tout konvèsasyon, l ap tande tout sa k ap di yo. Wè la, sèvant la sezi, paske manzè di, wè la, plan nou ap byen egzekite. M gentan jere tout bagay. Nan yon ti tan ankò, nou pral byen viv paske kay la pral pou nou, tout machin pral pou nou, paske se ti gason an ki ap anpeche nou, men talè konsa la, l pral pa gen lavi ankò. Epi, y ap pale, y ap pale, e tout tan y ap pale, epi sèvant la ap tande. Epi la, e sèvant la pral pran yon pòt kle, epi kote l gen, ki gen foto e mari fi an, ke fi an deja tiye. Lè sa, sèvant la ap santi l enève. Epi, sèvant la ap antre al jwenn e ti pitit la. Wè la, li antre l al jwenn ti pitit la, paske li menm se fanmi e mari a li ye tou. Epi l di ti pitit la, pa bwè bagay la paske l gen pwazon ladan l. Men ti pitit la te gentan sou men l, li te gentan chanje yo, li di, li eksplike e kouzin li an tout bagay. Ti kouzin li an di, enben oke, pa gen pwoblèm. Ti kouzin nan di, ou konn kisa w pral fè la, prete m telefòn ou an. Misye di, men pou fè kisa? Li di, m di w prete m telefòn nan pou m jere yon bagay. Kounye a l ap pran telefòn nan, kisa l pral fè? L ap mete sou anrejistreman videyo, wè la, l ap tou aktive l epi li kache telefòn nan anba yon flè kote pyès moun p ap ka wè l. Li fin jere sa, byen jere, epi li pale avèk ti kouzen nan, epi li vire l ale, l al swiv tout bagay. Men la, bèlmè a li menm ki parèt avèk boul nèg li nan kay la, yo kontan, epi nan tèt yo, yo pral byen viv nan kay la, wè la, manzè pral goute, li pa konnen si se sa k gen pwazon yo ba li, li goute, mari l la tou li menm, li pral goute ladann, wè la, n ap gade jan e sèvant lan ki se kouzin mesye ke l tiye a, ki se papa ti gason an, li kontan, l ap byen gade yo, misye goute tou, yo pral byen pase, konnen yo pa konnen kisa ki prepare pou yo la. Wè la, se sin ti gason ap fè sèvant li al di yes, tout bagay ok, yo gentan konn kisa yo fè. Kounye a, misye kòmanse ap touse. Nèg fi a kòmanse ap touse, li pa ka konprann sa k ap pase a. Li santi gen kèk vye bagay nan manje a, misye pa ka kenbe kò l, misye pa menm ka leve. Fi an li menm tou, men li kòmanse ap touse tou, gòj li kòmanse ap fè l mal. Epi, la, mesye a p ap ka kenbe kò l, misye pral oblije lage kò l atè. Misye oblije lage kò l atè. Wè la, yo kòmanse wè twoub. Yo pa ka wè byen, wè la. Chak li voye je l pou l gade, li wè twoub. Menm, dikou, fi a li menm tou, li kanpe. Wè la, kote misye ap eseye kanpe, pou misye pral sot tonbe atè a. Misye sot tonbe atè a, l ap jifle, l ap rakle, l ap rakle. Epi ti gason oblije ap ri yo. Paske lè w te gentan pral fè yon moun yon mal, epi la, se pa ti gason an ki fè w, se yo menm ki fè pwòp tèt yo mal. Wè la, yo atè a, epi sèvant la pral parèt, li kanpe kot ti gason an, li pral di, ou menm ki mechant nan nivo sa a, ou menm ki mechant nan nivo sa a, ou tiye kouzen m nan, mari w, pwòp mari w, ou tiye l. Kounye a, ou vini pou anpwazone ti pitit li, pou al byen viv a boul nèg ou nan kay la, ou pral pran tout byen l, tout machin li, tout sa l kite ou pral pran, epi ou pral byen viv a nèg ou, epi ou ta pral kite ti pitit la nan mizè. Apre sa, te gen ijans ki kouri parèt, yo pran yo, y ale avèk yo, yo tou menote yo sou kabann lopital. Epi, ti dam nan, kouzin ti gason an, l ap moutre videyo, yo gen prèv kote pou yo moutre lapolis ke yo gen prèv de tout sa manzè t ap di yo, de tout sa l te di e ke se li menm ki te tiye mèt kay lan, papa ti gason an, mari l ankò, se li menm ki te fè tout bagay. Epi nèg fi an pou le moman pral di, se pa li menm, li menm li inosan nan sa ki t ap fèt la. Se manzè ki fè tout bagay. Manzè ap di, manti, se ou menm ki te fòse m fè sa. Kounye a, yo toulède ap eseye pase pou inosan, kòmsi sa ap di se lòt la ki fè l, lòt la ap di se li menm ki fè l. Epi kouzin nan ap rapwoche yo avèk ti gason. Kouzin nan ap di, bann mechan, m pa bezwen tande youn nan nou, youn nan nou de sa n ap di a la. Epi kouzin nan ap pran yon vè dlo ki te poze sou yon ti tab, l ap voye l nan figi misye. L ap di ou kriminèl. Sa vle di ou gentan konnen li pral fè yon pwòp bagay konsa. Ou menm ankò ou ba l lide pou n al byen viv nan kay la. Epi li vire avèk ti gason an. Aprann respekte lè yon moun gen yon byen, travay pou fè byen pa w. Pa bliye abòne avèk chanèl la.